kanal la la avèk ki entansyon? Bon, m pa gen okenn entansyon non, m vin vizite. Epi mwen di Ayiti p ap peri. Paske jounen jodi a gen yon dinamik kote ke se peyizan k ap rebay yon peyi fyète l, swadizan gen entèlektyèl, gen malpwòpte. Donk mwen menm mwen kontan travay k ap fèt la. Mwen vin kanalize èd yo bay moun ki responsab agrikilti, moun ki ka responsab plantil. E fò n gen 10 lòt kanal ki pou fouye. Se sa m bezwen, yon grenn kanal pa sifi. Paske plèn Maribawo, se pli grann plèn nan Nòdès. Ou gen ki bò ankò, ou gen Savann Kare. Tout bezwen awoze. Donk grenn sa a pa sifi. Donk fò n chache kòb nan tout peyi a. Paske se yon pwojè nasyonal li ye, se pa pwojè moun Wanament. Donk Wanament kòmanse, fò tout peyi a pran, tout peyi ki gen dlo pou n fè manje, pou n sispann rete avèk Dominiken. Kijan ou wè atitid prezidan Abinader ki kont sa? Bon, mwen menm m pa rele l Abinader, mwen rele l Nazi Nader. Paske se yon atitid rasis de yon peyi ki panse ke lil antyè pou yo. Donk, se pa Abinader ki pwoblèm nan, se dirijan nou ki pa gen vizyon ki pwoblèm nan. Paske si nou te konnen ke n ap etidye depi n timoun, la terre et tout ce qu'elle, n ap di kòman? Haïti est un pays essentiellement agricole, epi kounye a vant nou depann de yon peyi ki fè masak sou nou deja. Si nou te fè timoun nou etidye masak Repiblik Dominikèn, se yon kesyon de mo Perejil ke n pa t ka pwononse, yo tiye 120 mil moun, m pa kwè Ayisyen ta pral vann nanm yo bay Dominiken konsa. Ou vle di nou gen absans aksyon sivik e devwa sivik? Y a pa, pa gon musée de la mémoire. Konbyen moun ki konnen ke yo te asasine 120 mil moun? Konbyen moun ki konnen ke yo te peye 5 grenn dola pou chak moun ke yo te asasine? Konbyen moun ki te konnen ke Trujillo se yon Ayisyen dorijin? Ke Trujillo t ale an Espay pou te fè bouzen, masisi, vòlè antre pou te ka blanchi la ras? Konbyen moun ki konnen ke la Sendo Dominiken se rejè de tout vòlè an Espay? Alòske nou son pèp ki fyè, ki fè sa pèsonn nan mond lan pa janm fè, nou wonfle 3 grann pwisans, epi jounen jodi a, pa gon prezidan ki pase ki janm fè inivèsite, nou fè yon pakèt timoun ap etidye de douzyèm a la filo an fransè, epi apre sa pou l al etidye an Repiblik Dominikèn. Ki peyi n fè? Kòmsi gon pakèt moun ki pa gen vizyon nan peyi, epi jounen jodi a la, nou gon pèp osi fyè, epi nou pa menm ka kanalize pèp la. Il a suffi ke se jodi a se moun Wanament ki kanpe, epi kounye a la gon fyète nasyonal. Non. Donk sa k ap fèt la se pa bagay moun Wanament, li tounen yon bagay nasyonal. Se sa fè mwen m te di aske m te vin la pou mwen konnen ki sa k manke, ki sa k bezwen pou pil moun k ap swiv mwen yo, pou m pral chita kounye a la avèk moun ki se k ap fè konstriksyon kanal, m ap chita avèk moun ki se plantè, paske fò nou gen plantil, fò n gen mapou, fò n gen tout kalite pyebwa, fò n gen ab fwitye. Donk se pa sèlman kanal la. Epi fò nou fè yon retansyon dlo tou. Lè dlo a vini, lè gen sechrès, ki bò pil dlo sa nou pral kenbe, nou pral mete l? Fò n fè nap, fò n fè yon pakèt bagay. Donk jounen jodi a fò gon jesyon rasyonèl de dlo a pou n konnen kilè pou n lage l, tèl kote pou l ale. Gon pakèt bagay ki pou fèt. Donk swadizan moun ki di yo se agwonòm, enjenyè, sesi sela, pwentu dèyè yo la, vin bay pèp la kout men. Ou pa panse pou baraj Gabyon an kanpe a tou? Baraj. Non, m tande ke gon lòt baraj tou ke yo pran, yo gen dlo yo pran sou nou, sou zòn Plato Santral. Alòske nou menm, nou son pèp ki manyanim, malgre yo pran dlo sou nou, nou pa al fè, nou pa al fè radòt, nou pa al fè rara. Nou pa fè agresyon sou yo. Paske son rivyè transfwontalyè, sa vle di ke yo gen dwa, nou gen dwa. Kòm se on priz n ap pran, yo menm yo gen 12. Donk nou menm nou toujou bat lè n deside. Yo gen 11. Kounye a la fò n ka fè 12. Pou l 12 a 11. Jiska prezan, ki jan w jije konpòteman otorite yo, espesyalman premye minis la? Kiyès ki otorite a? Ou gen premye minis? Jiska prezan, ki poko vini la? Ou pa gen premye minis. Kòman w jije konpòteman swadizan? Nou sòm dezengouvène, pa gen moun k ap dirije nou la jounen jodi. Frape, frape! Ayibobo, ayibobo pou ye. Ayibobo. Nou pa gen moun k ap dirije nou la. Ou dakò n ap peye yo? Bon, nou pa peye yo, y ap piye nou, gen nyans ant yon seri de dirijan ke n ap peye e de dirijan k ap piye. Ki aksyon ki fèt la depi 2 zan moun sa yo la? Ban m sa ki fèt. Vwala. Jounen jodi a la, mwen menm mwen te desann Fò Libète, mwen te anfas e travo piblik. Èske gen anjen travo piblik ki la? Jamè. Èske moun k ap dirije yo di ke tout materyèl CNE, tout materyèl travo piblik pou vin la, pou vin ede peyizan. Zewo. Bon, mwen menm rive lapolis la, ou wè, ou wè, ou wè polis nasyonal la la. Èske ou wè polis nasyonal la la? Polis nasyonal, menm polis nasyonal la pa la. Se BSAP wi, se BSAP wi. Se BSAP wi k ap ede. Bon, antouka, mwen menm, mwen vin gade. E, bon, fò gon gad nan fwontyè a tou, mwen te gen maji k t ap fèt, aswè a m pral fè maji pa m tou. Ah, se maji. Ago. Enben, ago, ayibobo, wi, ayibobo, ayibobo. Nou wè ou gen yon materyèl nan men w, kisa sa senbolize? Menm jan w gen materyèl, ou gen materyèl ki pou fè w pale, mwen m gen materyèl pa m. Materyèl sa se pou, materyèl nou gen nan men nou an, se pou filme, se pou filme w. Donk materyèl sa a, nou ta renmen konnen. E nou te wè ke sòlda dominiken yo te santi yo leze e yo te mande kèk ajan BSAP pou ke lè y ap fè maji yo, pou yo pa fè yo twò pre. Lè m ap fè maji a, di yo pa anmède mwen. Lè m ap trase vèvè mwen, di yo pa anmède mwen. Mwen se lafimen, o. Chantè a reponn yo deja. Ayibobo! Kòman w konprann desizyon gouvènman dominiken an pran demen lendi an yo anonse menm machin yo p ap kite konpatriyòt nou yo monte? Ki mele nou? Nou pa gen pye? Lè n t ap fè lagè de lendepandans nou te gen machin? Nou te soti de Pòtoprens n al mache sou Fransè jis Fòlibète. Nou te gen machin? Donk kounye a la se gaz y ap mete nan motè dinyite nou pou nou rekonnen ke nou se moun. Pou nou mounize tèt nou, pou nou konprann ke peyi moun pa peyi pa nou. Rini nou. Kounye a la, nou di l'union fait la force, trayi la mouri la. Donk kounye a la, jounen jodi a, fò nou konprann ke on peyi pa mouri. Gen moun ladann toujou. Mwen menm m pa konn kisa m, fò nou bat bravo pou moun Wanament. Ti bagay, ti bagay ankò, ti bagay, ti bagay, ti bagay, kle, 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 kle. Yon pèp pa ka mouri, yon pèp pa ka mouri. Jounen jodi a fò nou konprann dinamik lan la. Nou se yon pèp ki fyè. Nou se yon pèp ki fyè. Fò nou konprann sa sa vle di jounen jodi a la. E gade byen pou wè konbyen moun la jounen jodi a k ap retwouve fyète yo. Konbyen dyaspora ki di k ap antre. Mwen menm ban Mexico kisa k rive m. Mwen te pran yon biyè Sunrise. Mwen rate vòl la, mwen peye 178 dola ameriken anplis de 289 dola m te peye a. Mwen re-rate vòl la ankò, m peye yon lòt 80 dola ameriken ankò. Men kounye a la, fòk gen yon lòt konpayi ayeryèn ki fèt pou Sunrise pa ka kanni. Donk chaje ak bagay ki pou fèt nan peyi a. Donk nou chita n ap konstwi kay Airbnb Repiblik Dominikèn, alòske nou ka fè dè milye de choz lakay nou. Lajan rele pedyòl nan moman an se nou k genyen. Se nou k ap achte lakay yo. Enben se nou k gen kòb. Donk poukisa n pa ka met tèt nou ansanm pou n fè yon peyi? Fò nou admèt ke nou t ap gouvène pa dè jan san vizyon. Kounye a gen yon pakèt jèn k al lekòl. Ann met tèt nou ansanm. Alò kouraj BSAP gen jodi a pou l kanpe a pèp Wanament lan, sa di kisa pou ou, kòman w konprann sa? Bon pou mwen menm gen moun nan polis nasyonal la ki patriyòt. Paske ki deviz polis nasyonal la? Se pwoteje sa k ka sèvi. Èske nou bay BSAP kòb? Sa vle di ke yo aplike vrè deviz la. Donk mwen menm mwen voye yon kout chapo pou yo. Men afè de di dominiken di n ap fè maji twò prè pa gen kaka konsa. Menm se yon ga m vin fè la. Ayibobo. Mèsi. Ayibobo! Ayibobo! Amingo! M pa ka pale panyòl avè m, koulangèt manman w monchè. Hey, can I take a picture with mwen ka pran foto avè w? Of course. Hein? Mwen ka pran foto avè w? Asani. Bon mesye m fini mesye oh. Yo, can I take mwen fè foto avè w? Pale kreyòl patnè. Se sa mwen di w? Non, ou pa di m sa. Kisa mwen di w? Ou di m yon lòt bagay. Mwen pran foto avè w. Kounye a w pale. Woy. Thank you, bro. Mèsi anpil. Kounye a w pale kreyòl. Bon, ti mesye, pa jwenn nou gen bagay. Yo, Mèsi bokou. What is he? ti pwoblèm wi la. Vini non. Sak feray sa? Ayibobo, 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 ayibobo. Fanm vanyan. Ayibobo. Nou pral fè maji pita. Mèsi pou ki bagay. Ah, paske, non, bon, se travay ou kòm Ayisyen. Paske kanal la pa afè pa nou ankò, se afè tout Ayisyen. Pa gen mèsi la, pa gen mèsi la. Mwen pa gen kanpe la. Konprann? Gangan, fòn gen kòk o ji, fòn gen boutèy, fòn gen anpil bagay wi la. Fòn tou sa, fè sa sèvi yon gad. Mesye, ban m yon ti chans non, mesye. N a fè yon entèvyou talè. Yon bagay m pa ka fè devan kamera. Mèsi.